fè frèt ou mete l. Ou mete l epi ou poze menm. Ou konprann? Ou poze, ou soti nan lari a la bay de men nan pòch. Ou wè sa m ap di nou an menm? So se bagay moun endijèn yo prepare. So anpil moun itilize. Se tout moun sou YouTube anfòm, sa k ap fèt? Non pa m se Pagani. Pa bliye abòne sou chanèl la Pagani TV. Yo, raple nou ke mwen Ekwatè, Quito. Aktyèlman la, mwen nan pati nò. So, lòt jou m t ap pale avè nou, m te nan lari, m t ap fè yon live. Jodi a m deside pou m montre nou kote m ap viv, ou konprann? Kòman m degaje m, kòman m distrè m, eksetera. So m panse tout moun anfòm, epi m ap ba nou yon ti seri de ti detay tou pou nou kapab wè, pou nou kapab konprann si n anvi vin fè vakans, pou n pa panse ke se yon bagay ki konplike menn, ou konprann? Se yon bagay ki senp menn. Aprè sa m espere tout moun anfòm. So, jodi a la menn, jan nou ka wè mwen nan espas ke mwen lwe an, pou m kapab viv. Oh, fò m di nou sa tou wi, jodi a guys, m ale nan studio, se premye fwa m wè yon fi fè cheve m menn. Yo, m pa konnen si l bon non, men fi a fè cheve m patnè, bay. Ou konprann? M sonje lè m te timoun, manman m te konn fè cheve mwen menm, men m pa konn, lè m te gen cheve, kòmsi m te konn trese tou, fi te konn trese cheve m pou mwen. Ou konprann? Men aprè sa, m pa janm gen yon fi ankò ki pran san l pou l fè cheve m avèk tondez, bagay, fè ti tchas, bagay sa yo, ou konprann menn. Jodi a la, m t ale nan yon studio, nan salon de beauté. Yeah, m te chita, m pale avèk medam yo, bagay. Epi, m te pran yon ti videyo, m ap montre nou yon ti kal nan videyo an menn. Epi m di konsa ke kòm m pa poste anyen, ban m wè si m ka fè yon ti bagay montre nou jan m ap viv, ou konprann? Epi pou nou fè yon ti pale, ou konprann? Pa egzanp, m pa montre nou antre kay lan, paske m gen kèk tan m ap viv la pou pa rezon de sekirite, m jis ap montre nou anndan kay lan, ou konprann? So, li pa gran, se yon espas kòmsi m distrè m ase byen ladan. Ou konprann? M kontante m, m pa yon nèg kòmsi ki ava, men tout sa m gen, whatever, tout sa m jan m ka viv, m viv. Ou konprann sa m di nou an, guys? So, pa egzanp la, ban m fon ti montre nou, pa egzanp la, kote m ye la. La se alafwa kwizin, ou konprann, sal a manje, m gon sofa la, bagay sa yo, se djakèt mwen, sa se djakèt mwen, paske fè frèt isit la, sèvyèt mwen, sa se douch, ou konprann. Douch la pa tèlman gwo. Men douch la gen sistèm, yo gon sistèm. M pral montre nou. Isit tèlman fè frèt, men kisa gen diferans isit la? Pati, sa se yon sistèm elektrik, paske pa gen dlo cho, dlo frèt nan building sa. Ou konprann? So, sa se shampoo, savon, bagay sa yo. Bwòs a dan, etc. So, kisa m pral eksplike nou la? Yo gon sistèm, yo gon sistèm isit la. Dèske se pa tout kote ki genyen dlo cho, dlo frèt. Kisa yo fè? Yo elektrik sa. M kwè m te wè sistèm sa Chili tou. Epi lè w ladan, lè w ap benyen, ou just pase pa elektrik lan. Epi pou w kapab distrè w pou benyen, pou w pa tèlman frèt, ou konprann? Lòt bagay ke yo gen ankò, sa ke m remake isit, nou nan pati nò vil la, ki se Quito. Mwen dekouvri ke nan pati nò la, li fè pli cho ke nan pati sid la. So, si m nan sid, si m nan sid, m leve a 5 è di maten, 6 è di maten, yo, djakèt m sipoze mete sou mwen ap konparativman pi epè ke djakèt m ap mete lè m leve nan 5 è, 6 è di maten nan nò peyi a, nan nò kapital la, right? So, epi zòn sa tou se yon zòn ki rezidansyèl, epi li gen anpil biznis, pa anpil biznis, anpil biwo de travay, konprann, administrasyon de travay, etc. Konparativman avèk sid ki gen plis biznis avèk lye touristik. Konprann? So, ban m fin montre nou. Bagay pou m manje, ti lèt mwen, bagay sa yo, ti yogout mwen, ven, ou konprann? Ti pen m, bagay sa yo, microwave, ou konprann? M fè ti manje m tou, sa se manje m t ap fè, lwil, bagay sa yo, dlo. Sa se ti bwokoli m. Nou konprann? Fò m degaje m manje l vit wi pou l pa gate. Se ti byè m t ap bwè bagay sa yo men konnen. Ok, m ale avè nou nan yon lòt pati, ban m montre nou kay lan byen. Nou konprann ti dekorasyon an. Nou konprann? Nan ti dekorasyon an, sa k ap fèt guys. Nou konprann sa m ap di nou an. Epi m pral avè nou, nou wè tout mi an se seramik. Jis pou, kòmsi lè w lwe kay lan, pou w pa sal mi an avèk grès lè w ap fè manje. Sa se yon, sa se yon, se yon ponp ki trete dlo. Ou konprann? Sa se ti bagay m achte pou m ka manje, fè manje. Sa se chanm nan, m ap montre nou men kabann kote m dòmi. Men kabann kote m dòmi, sa se la m dòmi, bagay sa yo. Pou n fè ti kouche pou nou ka. Ke m pa sou fake, ke m kouche sou kabann mwen vre. Ou konprann? Kale bouda w, ou konprann? W ap dòmi, bagay. Ou konprann? Se pa konsa non, sa se konpitè kote m travay, bagay sa yo. Se liv sa, se liv bagay moun yo, ou konprann? Se ti afè m, tenis mwen, ou konprann? So, yon lòt televizyon k la ankò. Epi pati ki pi enpòtan m pa t montre nou li, se ke lè m la, fò m ka raple nou ke mwen nan katriyèm etaj lan. Lè w la, ou ka gade vil lan, ban m ti jan m mete l kole ladan pou w ka wè. Ou ka gade vil lan, paske gen, ou ka gade tout vil lan, ou ka gade tout sa k ap fèt nan vil lan. Ou ka gade machin k ap pase, biznis ki gen anfas lan. Ou konprann? So, nou ka wè vil lan. Tout building sa yo n ap gade la nan lòt bò vil lan, building sa yo se biwo de travay. Epi gade taksi k ap pase anba a. Lòt building ke nou ap gade lòt bò a. Ou konprann, lè pa twò fè frèt, m ka ouvri fenèt lan. Epi m ap gade lari an. Ya telefòn nan tonbe anba non. Epi m ap gade lari an, bagay sa yo. M ap gade moun yo anba a menn. Ou konprann? Bon, mwen si m ka fè ti zoom yo. M ap gade moun yo, m ap gade tout zòn yo, men. So, wè, machin k ap pase. Ou konprann, m ap gade lòt building byen lwen. Ou konprann sa m di nou an, guys? Ou konprann, bon, mwen si m ka zoom yo la pou nou. Ou konprann? Antouka, yo, se la m ap distrè m la, menn. Ou konprann? Bò isit la pa gen, bò isit la m soti nenpòt lè m vle, menn. Bò isit la pa gen pwoblèm, pa tèlman gen pwoblèm ensekirite. Ou konprann? So, wè gen de twa moun k ap bwè la nan yon bar. Bon, mwen si m ka zoom yo. Moun sa yo k ap bwè la nan yon bar. Nèg yo ap distrè yo la. Konprann? Konparativman si m te nan sid, avèk si m te nan yon zòn ki gen anpil diskotèk, m t ap wè plis bagay. Jan m di nou an, guys. Donk se konsa m distrè m, se la m ye, se la m ap distrè m. Bon, ou konnen pou konbyen tan m la, ou konprann? So m deside, se avèk telefòn mwen m ap fè videyo a. Gade yon bèl tablo, man. Jan m di nou. Yeah, so, m la. Mwen fè l jis pou m ka, epi yo gen planche. Mwen fè l pou m ka frijidè, bagay sa yo. Mwen fè l videyo a jis pou m ka montre nou ke m ap distrè m tou piti, ou konprann, pa gen gwo. Ou konprann, si m pa deside dòmi avèk fenèt la ouvri, m just fèmen fenèt mwen. Fèmen fenèt mwen, man. Ou konprann? M fèmen fenèt la, m di, m pa vle pou lè lougawou ap vole, papa, pou yo gade m k ap dòmi la. Ou konprann? Ou konprann? So, m fèmen fenèt la. M fè ti gade anba, machin k ap pase. Sa m ap di nou, guys. Nou distrè nou, man. So, yeah. Donk, li pa twò gwo. Se la m ye, antouka. Antouka, se la m ye. Ti mesye, mwen nan Quito. Mwen nan Quito Nò, aktyèlman. N ap gade sa k ap fèt nan lari an. Jan m sot di nou an, men, ti madanm nan sot ban m bèl kòd la bay. So, n ap kontinye fè videyo pou moun yo, man. Ou konprann? M gen anpil videyo pou m poste pou nou. Nou konnen m p ap manke nou. Donk, sa se objektif mwen pou m kenbe konpa a la, pou m pa lage l. Pou nou ale byen lwen, man. Ou konprann? Epi, donk se sa m t anvi. Ou konprann? M pa konnen si gon moun ki vle travay avè m, si nou vle m monte live pou m travay avè m. Paske m gen anpil travay m pral fè la. Ou konprann sa m di nou an, man? Oubyen kiyès ki vle manje avè m? Donk, mwen pa renmen limyè, men. Depi m fin soti nan chanm nan, fòk limyè etenn. Natirèlman, m pa renmen limyè, men. Konprann, guys, jan m t ap di nou an. Apre sa la, gen lòt lokatè la, pa deyò pòt la. So, m pa, m just relax, man. M pa vrèman, sa yo se bagay ki te nan pòch mwen. M ap bay, man. Sa se ti kwizin mwen, man. Konprann? Ti pale. Ban m retire djakèt la sou sa. Mete djakèt la sou sa. Nou konnen kisa sa ye, guys. M pral montre nou bagay la. Espere ke nou ka wè m. Nou tande m? M espere ke nou ka wè m, nou ka tande m. Sa. Sa. Yes. Yo rele l pancho. Right? So, se yon bagay ni fi ni gason ka mete. Ou konprann? Ni fi ni gason ka mete l. Epi, lè fè frèt. So, m konn lè fè frèt ou mete l. Ou mete l epi ou poze menm. Ou konprann? Ou poze, ou soti nan lari a la bay, de men nan pòch. Ou wè sa m ap di nou an menm. So, se bagay moun endijèn yo prepare. So, anpil moun itilize yo, vrèman enteresan menm. E m te di ke fò m achte youn pou tèt mwen. Ou konprann? Ti pancho m bay. Ti bagay lè fè frèt, bagay. Mete ti pancho, mete ti kepi w, ou konprann? Ou wè nou bay vibe ou vle menm. Konn sa m di nou an. So, but m pa janm itilize l non. M kwè yon sèl fwa m te itilize l. M sipoze achte lòt kòm kado. Pou moun pa m. Ou konprann? Sa se ti pancho mwen. M kenbe ti fredi m, bagay sa yo. Sa di w la menm. Guys, ou vin la, se pou vin la, se pa anpil bagay. Ou konprann? Pa anpil bagay ou bezwen. Ou just bezwen mete yon ti kòb nan pòch ou. M pa kwè depi m vin la m depanse anpil kòb. Menm kay, kay pa koute m anpil kòb menm. So, donk se konsa men, epi ou fon ti siwote. Nou wè ti bak an di m, nou wè. Dèfwa m fè ti siwote. M fè ti gade sa k ap fèt. Bay kò a yon ti feeling men. E sa dèfwa lè m bwè byè a, fè vant mwen twò gwo men. So, m just anvi, m just anvi, m just anvi dèfwa. Oh, genlè pancho a kite bay anpil cheve sou kepi m wi men. Oh my God. Yeah. Yeah, m just anvi, sa sot ti alkòl. Ou wè, m se yon moun ki alèjik, dèfwa nen m ap plede pike m bagay sa yo. Dèfwa m flite alkòl nan vizaj mwen pou ke m sispann grate nen m menm, pou m sispann ap fè sa. Sa fè dèfwa nou wè nan anpil videyo, m toujou ap fè sa, m toujou ap fè sa, bagay sa yo. Sa pral depann de kote m ye an, si kote a fè frèt, oubyen gen carpet, oubyen gen pousyè, oubyen fè twò twò cho, li aktive bagay sa menm. Li fè m pa konfòtab, donk dèfwa m itilize alkòl de tanzantan. M just flite l nan vizaj mwen kareman menm. Paske m pa ka kenbe konpa a. Konprann? So, lè m leve lè maten, men alkòl sa di li se 70. M te achte l nan famasi men, nan famasi lokal. So, m te wè li ekri l yon kote, m kwè 70 li ye, 70%. Men li pa fò vre men. Sa, nou konnen kisa sa ye, guys. Sa se lalwa men. Lalwa yo fè l tankou se yon likid, yo fè l fè likid nèt. So, li vrèman amè men. Yo m achte l pou m bwè l paske li trè bon. Konprann? Li trè bon. Men depi lè m vini an, chak jou m bwè yon kiyè ladan. Oubyen whatever jan m ka bwè l la, si m ka bwè l 2, 3 fwa pa jou. Vrèman bon men. Konprann? M renmen ti jenjanm mwen, wè sa m toujou ap fè ti te. Sa se ti te m. Ti te, ti jenjanm mwen pou m fè ti te m. Konprann? M gon gwo bokal la plen jenjanm, plen te jenjanm pou m chofe de tanzantan, m ap fè ti te jenjanm. Paske bò isit la fè cho menm. Ou konprann? Resamman m kòmanse bwè kafe, nou te wè sa nan lòt videyo yo. So m achte kafe, kafe ki soti Kolonbi. Men sa se kafe moun jwif yo. Right, li ki kosher. Ou konprann, li soti Kolonbi, vrèman, vrèman bon. Se yon kafe enstantane, m just pran lèt la tou cho oubyen m mete dlo a tou cho. M pa bwè kafe a sik, m just bwè l konsa, m bwè l tou amè menm. Apre sa, rès bagay yo se bagay pou manje, lwil, bagay sa yo. Kisa ankò, kòm m gen, m kwè m gen de twa byè la tou wi. Wè mwen kisa m gen la ankò. Wè mwen kisa m stoke la. Wè mwen sa m stoke la menm. Sa m stoke. So, ti epis, bagay sa yo. Ti bagay sa yo m gen. Pa anpil bagay men. Ou just ap relax ou menm. Ou konprann? Mwen just relax mwen. Defwa m chita la m gade televizyon. Si m pa gen travay m ap fè sou laptop mwen. M gade ti televizyon mwen relax. M poze m menm. M pa anmède kò m. Defwa lè lide m di m pran lari a byen ta, m al mache. Ou konprann? M al gade sa k ap fèt. M pa anmède kò m menm. M just poze la menm. Epi, yeah, epi, m ap aprann kisa k gen nan peyi a. M ap aprann plis ke sa m te konnen deja. Nou konprann, guys? Epi, kòmsi, mwen just santi ke, yo, lè w ap viv, se pa yon sèl kote nan mond lan ou ka viv, man. Ou ka viv plizyè kote depi w gen opòtinite a. Gen anpil moun ki panse se yon sèl kote yo fèt pou yo viv, pou yo mouri. Se pa vre. Ou konprann? Si w pa pè, si w gen fanm sou ou, gen gason sou ou, ou ka deplase, w al viv lòt kote, man. Yo, pancho a met anpil ti plim sou sa, man. Demen maten, m a netwaye l, si Dye ve. Si m ap sot sa ki pi senp. Ou konprann? Ou ka viv lòt kote, man. Ou ka distrè w, man. So, si m deside pou m viv Ayiti, m ap viv Ayiti. Si m deside pou m viv nan lòt peyi, m ka viv, m gen pou opòtinite a, m ap fè l, man. Paske se pa sèl, yon sèl kote ou fèt la, se sèl la pou mouri, ou konprann sa m di w la, man. Plen lòt kote nan mond lan, depi Bondye ba w opòtinite, ou ka ale ou viv. Ou konprann sa m di w, man. Mwen menm, guys, m pa konseye kenn moun rete yon sèl kote stoke, man. Ou konprann? Fòk ou ouvri bren ou, fòk ou ouvri espri ou pou wè yon seri de lòt bagay. Pa gen anyen d'ekstraòdinè pou wè ke tout moun ap viv menm jan sou planèt la, man. Tout moun ap viv menm jan. Konprann? Tankou jodi a la m ap aprann, tankou bò isit la, sa nou pa t ap menm panse. Konprann? Pèp la fatige menm jan avèk pèp la, pèp nou an fatige Ayiti. Jodi a yon chofè taksi ap eksplike m. Lè pèp la pran yon bandi, kisa yo fè menn? Yo rache l epi yo brile l menn. Dèfwa yo brile l tou vivan. Yo, se pou montre nou kòmsi pa gen diferans nan mond lan menn. Se jis fwontyè ki bay nou avèk koulè de po dèfwa. So nou prèske, nou tout prèske gen menm mantalite, gen defwa nou rive nou fatige menn. Nou fatige, nou pa ka pran ankò, ou konprann? So, fòk nou pa pè deplase, fòk nou pa pè kòmsi pale avèk moun nan lòt peyi pou nou mande yo sa k ap fèt, pou nou konprann kòman bagay yo fonksyone, si nou vle ale kote sa pou nou teste, pou nou pran chans nou. Konprann sa m ap di nou, guys? Donk, sitou pou jèn yo, sitou pou jèn yo. Konprann, si nou vle ale nan inivèsite nan lòt peyi, nou pa bezwen pè. Nou sipoze fè demach pou nou fè, ou konprann? Si nou vle al travay nan lòt peyi, fè demach pou nou fè, kèlkeswa l te Etazini, nenpòt peyi li ye, men. Yo, nou pa fèt pou nou viv yon sèl kote epi pou nou mouri yon sèl kote. Pa gen kenn lwa ki ekri sa sou planèt la. Pa gen kenn kote nan planèt la ki gen yon enstitisyon ki ekri moun ki fèt yon kote li sipoze mouri oubyen viv sèlman kote sa. Non. Ou ka move, ou ka fè tou di mond ap chèche kisa k bon pou ou. Ou poko santi ou ka adapte w, ou just move back. Ou just chèche kote ou kapab depi ou gen mwayen, ou konprann? Yo, gen moun ki pa renmen fè l paske yo santi yo konfòtab nenpòt ki kote yo ye a, but li pa anyen de mal, but si w on moun ou santi ou ka pran chans pou eksplore le monde. So, fè l, ou konprann? Mwen, m ap toujou la pou mwen si m ka pote ti detay pou nou, ou konprann? Konprann? Si nou wè jan moun yo ap viv, yo pa pi bon ke nou. Yo pa pi bon ke nou non, boss. Ou konprann sa m di nou an, man? Bò isit la menm, yè swa m aprann yon bagay, patnè, patnè, m tèlman sezi, man. Yo gen de fwa patnè m sot yon kote, epi m sot achte yon bagay. Right? Epi moun ki sèvi m nan, m ka ba l 5 dola, 10 dola, depi m genyen. Se pou pi piti moun nan ka jwenn, pou pi piti moun nan toujou jwenn yon 5 dola depi m genyen menn. Monchè, yè gon moun ki aprann m yon bagay, m wè m fin ba yon moun yon kòb. Epi, m wè plizyè lòt moun kankou ensiste ap gade m. Yo, m pa t konprann, paske se yon bagay m ap fè kèk jou, m ap fè kèk mwa depi m ap pataje, men m pa t konn sa. Epi ou konnen kisa yon moun di m, brother? M di moun yo, yo, why moun yo... M di moun nan konsa, m t ap fè yon ti konvèsasyon avèk moun nan, m di an pasan m ka poze w kesyon. M di why moun yo kankou ensiste pou yo gade m konsa epi yo fè m santi m jennen bagay sa yo man. Epi li di m konsa ke oh non, ban m di w kisa k rive man. Yo pa nan pral sezi tande sa. Li di wè 5 dola isit, 5 dola se yon dejene, ou konprann, yon soupe. Pa manman an leve maten li ka pa menm genyen l menm. Li ka sèlman leve avèk 2 dola, 2 dola sa ka fè l nenpòt 2 jou pou l bay manje tout bagay. Li di lè yon moun ap travay isit, li di konsa ke dèfwa yon jounen travay moun sa, sa pral depann de djòb l ap fè, koute l 10 dola. Sa di wè lè w bay yon moun 5 dola, ou bay yon moun 10 dola, sa di ou kouvri semèn nan pou li. M di, what? Poutan, nou menm Ayisyen, m ta Ayiti la, m lonje 5 dola pou yon moun, bro, m lonje 10 dola pou yon moun, bro, y ap di m, patnè sa pa sou anyen, patnè sa this, patnè sa that. So, se pou montre w kòmsi konsepsyon, kòman l ye nan chak kilti, nan chak nasyon menm. Ou bay yon moun 1 dola, se yon big deal li ye, big deal. Ou bay moun nan 2 dola, paske l fin fè yon sèvis pou ou, swa li fin vin delivre yon manje pou ou. Oh, fò m pale nou bagay sa. Swa li vin delivre yon manje pou ou, bagay sa yo. Epi, ou lonje 2 dola pou li, li just gade w, paske oubyen ou lonje 5 dola pou li, li just gade w. Paske kisa m remake sou aplikasyon Uber Eats, defwa lè m, lontan, m te konn plis achte manje. So m vin detanzantan m ap adapte m, m vin ap adapte m kòmsi pou m ka fè tout afè m pou kò m. Konprann? So lè m pa deside soti, m just like fè manje m. But lè m deside soti, m antre, m fatige. Mwen order manje. So gen nèg ki konn vini sou moto vin delivre manje yo pou mwen. M bay nèg yo 5 dola, m bay nèg yo 3 dola. Yo, mwen kòmsi, m pa t konnen. Mwen kòmsi nèg yo vrèman epate men, mèsi bokou, mèsi bokou. Bagay sa yo men. Gon lè m bay yon fi 5 dola sou yon moto, li di m non, non, bagay sa. M di why? Li di m konsa ke, oh non, bagay la ekri 1 dola 25 pou m ba li. Mwen di non, ou pa ka kouri moto soti jis nan restoran sa pou vin la men. Right? Se yon risk ou pran. W ap fè biznis, but se yon risk ou pran. Epi pou m just gade w konsa, ou konprann sa m di w la? M di konsa ke, m te gen dwa gen pi piti m ba ou, but si m gen sa. Ou pa bezwen ap tiye tèt ou, w ap chèche monnen, bagay sa yo. Epi dam nan di m mèsi, mèsi bokou men. Yo, kisa m vin remake? Defwa lè m ap order manje yo, aplikasyon an, li di w chaj ke ap, chaj li pran pou delivery an. Moun nan konn a nenpòt 10 miles. Right? Se 1 dola 25, 1 dola 75, 1 dola 80, se li k vini pou moun ki vin delivre manje a. E dola 80 sa ou wè nèg la ap fè pandan jounen an la bòs la. Si nèg la fè 10 konsa pou jounen an, li fè 10 dola, li ka fin travay tou wi. Paske sa k pase se yon pakèt kòb li ye. Men mwen menm m pa t konprann sa. Sa m ap di w lan, m pa t konprann sa. M te just panse kòmsi, yo, depi w ba yon moun yon tip, ou ba yon moun yon tip. Non, non. Brother, man, Uber Eats fonksyone trè byen bò isit la, man. Mwen, m se yon nèg ki renmen ti Chinese food, boy, man. Gon bagay bò isit la yo rele Chow Lao. Whow, patnè, bagay sa, man. Men lè m ka order l, fòk m ale nan yon zòn ki yon ti jan pi pre kote restoran yo. Kote m ye la, pa gen restoran sa yo. So, defwa m oblije, pandan m nan lari, m tou order l, m kanpe yon kote m tann li, epi m antre avè l. Brother, bon manje, bon bagay. Konprann, moun yo distrè yo anpil, nèg yo gen ti moto yo, man, yo adwat agoch, man, y ap fè ti kòb yo, man, adwat agoch, man. Yo, sa k pase, moun yo gen stabilite plizoumwen, man. Konprann, plizoumwen. Men se pa paske peyi yo pi bon pase nou. Ou wè lòt jou m t ap fè yon live, m t ap montre nou kòman yon boutik fèt. Boutik yo gen diri, yo vann diri pa mamit, yo vann manje chen pa mamit, manje chat pa mamit, yo vann ble, mayi moulen, yo gen lwil, yo gen byè, tout bagay. Menm jan avèk nou menm. Men sa k pase, yo òganize peyi yo, ou konprann? Donk guys, jan m di nou an man, yo, nou pa bezwen pè man. So whatever sa nou vle fè a, fè l. Lè nou jèn, kòmsi aranje nou, kòmsi fè kalkil, epi, ou konprann? Epi pran chèche enfòmasyon pou nou konnen si nou vle al yon kote pou nou al etidye, men kòman li ye. Mwen menm mwen fè sa, se jis pou yon seri de lòt moun yo ka wè. So, gen yon seri de lòt kote ki egziste. Si w pa ka ale Ozetazini, gen lòt kote ki egziste, ou ka ale, ou jwenn ti travay ou legal, ou this ou that. So, mwen menm m p ap dekouraje kenn moun pou pa ale Ozetazini. M p ap di bagay konsa. But mwen just fè sa pou m aprann yon seri de moun ke, paske gen anpil Ayisyen k ap viv la. M pa konnen kominote yo kote yo ye, men gen anpil Ayisyen k ap viv la. Anpil Ayisyen k ap viv la. Ou konprann? Mwen gen moun ki ap di, oh, patnè, gon bagay ki rive m la isit, man. M gon zanmi m kwaze, dam nan di m konsa ke l ap vin chèche m. Monchè, m regrèt m pa gen videyo sa. Oh, oh, mwen m panse se yon chofè k ap vin chèche m la. Imajine yon moun vin chèche w nan machin, patnè, se ou menm k ap dikte moun nan kòman pou l kondwi. Hey, monchè, si m pa t yon nèg ki te brav, m kite machin sa m kouri. Fi a pa konn kondwi. Ou wè, fi a pa konn kondwi, man. So, nou fè bon ti tan. M kwè m te fè yon live, m te sipoze rankontre avè l avan sa. Nou te rankontre pandan m nan lari. So, dam nan pa konn kondwi, men dam nan fèk kòmanse ap pran lari. Bon, brother, men moun yo trè pasyan, brother. Trè pasyan. Si w wè kòman lòt chofè yo trè pasyan avèk dam nan menm. But, machin nan se yon machin a chif. Right? Machin, like, machin levye 1, 2, 3, 4, bagay sa yo. Mwen di l poukisa se machin sa li te aprann kondwi ladan. Li di m se li l te ka, se li l te, mwayen l te ka pèmèt li achte. Konprann? Bèl ti machin tou nèf. But machin sa yo isit, brother, se machin chinwa, man. Ou ka antre nan yon konsesyonè, ou achte yon machin pou 13 000 dola, 30 000 dola, tou nèf, machin chinwa yo vrèman bèl. Nenpòt lè m gen chans, man, m prale bò yon konsesyonè, m ap fè kèk ti videyo, m ap montre nou, man. Ou konprann, nou start. Apre sa, yo gen Renault, yo gen anpil Tracker, Chevrolet isit. Yo gen Honda, se bagay tankou big class, Toyota big class, se bagay, menm dezyèm men, si w pa gen 20 000 dola, ou pa ka gen machin sa yo. Ou konprann, kisa m wè yo gen ankò? Yo gen Renault, Mercedes menm se yon high class li ye. Ou p ap wè anpil Mercedes nan lari, ou p ap wè Audi nan lari, ou p ap wè Lexus. Ou p ap wè Lexus ditou, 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 ditou. Porsche, m t ap pale avèk yon moun, li di m konsa ke Porsche, gen de twa Porsche, but Ferrari, li pa menm kwè gen de nan vil ki tou la. Petèt nan pwovens, but nan vil nan la, paske moun yo pa vrèman, li di konsa ke apati de 7 000, 10 000, 13 000 dola, se yon big kòb li ye pou yo menm. So, bagay sa yo vrèman chè pou yo, ou konprann? Yo pa pral envesti kòb yo nan sa, menm si yo rich, ou konprann? Donk, yeah. Donk, m aprann, man. M aprann yon bann bagay ki ka pèmèt mwen viv pi humble nan vi m toujou. Pou m pi humble, pou m ka kontante m de sa m genyen, pou m travay pi di, pou m gen plis, but m ap kontante m, pou m pa fè foli, pou m pa ale fè kòmsi al crazy pou lòt bagay m pa ka genyen, man. Ou konprann? Sof ke m ap fè tout afè m jan m sipoze fè l, donk. Se sa m ap di w la, man. So, m aprann, man. Mwen di moun sa yo, mwen, m te panse ke salè de baz kòmsi mansyèl la, se te yon 800 dola. Gen moun ki pa menm fè 350 dola pa mwa isit, man. Gen nèg ki pa menm fè 450 dola pa mwa, man. Yo nan inivèsite, yo gen machin nan dealer, yo achte machin yo. Yo fè tout ti afè yo, paske peyi yo estabilize, gon sistèm. Nou menm nou pa gen sistèm pou anyen, non. Nou pa gen sistèm pou anyen, nou menm. Ti bagay kredi koperativ, bagay sa yo, tout bagay sa se big deal pou nou. Bò isit yo, moun antre nan bank, li pran yon loan, men li bati ti kay li. Se yon moun gen 25 000 dola isit, men ou konn ki kantite kay li ka bati avè l. Se yon moun gen 15 000 dola isit, ou konn ki kantite kay li ka bati avè l, bro. 5 000 dola, ou konn ki kantite tè ou ka achte avè l, men. Pandan se tan, kisa yo itilize isit? Dola. Men nou menm Ayisyen, tout bagay se yon big deal pou nou menm. Oh, nèg sa pòv, gad sa misye ap met sou li, gad sa this, gad sa that. Donk, m p ap fè jan de bagay sa yo la, but defwa menm fòk nou aprann. Se sa k fè w wè ke peyi a pouri konsa avèk vagabon, men, avèk gang. Nèg yo gen foli, jèn timoun yo menm yo pa ka atann, yo gen tout kalite foli. So, se jan de bagay sa yo ki mete nou kote nou ye a, men. Moun yo viv, yo pwogrese, brother. Si w wè pwogrè moun isit yo fè menm, pandansetan sistèm yo an, li ban nou ti kal pou viv ladan. Yon jèn gason k ap fè 500 dola pa mwa isit, bro, yon milyonè w ye wi frè m. Ou ka afford sa w vle, bòs. Ou ka marye, ou ka fè tout bagay, ou ka gen fwaye, bòs. Ou konprann? Ou ka gen fwaye, ou ka gen tout sa w vle, men. Paske sa k pase, nou pa ka konpare l avèk Ayiti, paske sistèm nan diferan. M pa konnen kòman pou m rele sistèm nan. Yo itilize dola, nou itilize goud, eksetera. Men, brother, avèk le peu ke yo jwenn nan men, yo fè tout sa yo gen pou yo fè men. Yo voye pitit lekòl nan 500 dola. Yo bati kay nan 500 dola. Yo fè dis nan 500 dola, yo fè dat nan 500 dola. Poutan gen anpil nan nou men, gen anpil jèn ti medam la Ayiti men. Yo gen moun k ap ba yo kòb, dyaspora k ap ba yo kòb. Gen dèt fwa yo fè plis ke 2000, 2500 dola pa mwa. Yo pa fè yon mèd avè l men. Yo just ap abiye, fè rans, ou konprann? Fè rans, fè moun wè y ap byen mennen, yo gen iPhone 50 000 dola nan men yo, eksetera. Poutan gen lòt moun, si yo jwenn yon dyaspora k ap vide kòb sou yo konsa, y ale. Y ap bati twa kat kay sou dyaspora sa avèk ti 2000 dola sa y ap jwenn chak moman an menm. Gen yon seri de lòt nasyon patnè men, yo ouvri, nou menm medam, fòk nou pran san nou tande patnè. Paske bagay sa yo, se bagay sa yo k ap pouse, k ap fè w wè gen switch sa yo, wè nèg yo ap prale nan lòt peyi. Ni fanm nan Amerika, ni fanm nan Karayib yo menm. Yo, bagay sa raje brother man. Bagay sa raje man. So, kou de vi ap diferan, li chè but li diferan. Li diferan man. So, moun yo kontante yo, nou menm nou pa aprann kontante. Nou pa aprann kontante epi nou minimize moun pou tout bagay. Tout tenten fè nou minimize moun. Nou minimize moun nan paske moun nan pa gen yon televizyon lakay li. Nou minimize moun nan paske l pa ka mete yon tenis Nike, nou ka mete yon tenis Balenciaga, yon Gucci. So, fòk nou kòmanse chanje konsepsyon sa yo menm. M te just pran anvi fè ti pale sa avè nou. M konnen gen moun ki p ap kontan, but I don't care though. So, fòk nou kòmanse aranje nou, aranje peyi nou, valorize sa nou genyen. Konprann? Di tèt nou konsa ke se sela nou genyen, se sa nou genyen, n ap travay di pou nou gen plis. Ann mete kòmsi plis valè a sa nasyon nou an ye. Brother, lè m rive yon kote patnè, m di moun yo se Ayisyen menm. Epi moun yo ap mande m kilè m ap tounen, m ap kite isi, paske yo wè m detanzantan m ap vin manje bagay, oubyen m ap vin achte, oubyen m ap vin dis. M di yo, yeah, m gen pou m tounen tèl lè. Yo, moun yo epate menn, paske pou yo kòmsi Ayisyen se sèl bagay, bagay soufrans sèlman yo ka fè menn. Bezwen vin nan peyi moun, fè dis, fè dat. Non menn, fòk nou valorize tèt nou lè nou lòt kote tou menn. Nou konprann sa m di w la menn. Yo, mwen m toujou fyè pou m di m Ayisyen lè m rive yon kote, brother. E anplis, m ap aprann yon bann bagay de peyi m tou, bòs. Ou konprann, bagay zafè gade yon moun kòmsi li kanpe dan di, bagay. M konprann Ayiti gen anpil pwoblèm, Ayiti gen bann bagay k ap pase. But gen nasyon ki te pi mal pase nou. Jou nou pran konsyans, brother man, gen anpil nasyon n ap kite yo dèyè, bòs. Jou nou pran konsyans, man. So, se pou m montre nou kòmsi, guys, jèn timoun yo, pa fè tèt cho, man. Pa fè tèt cho, met tèt nou la. Malerezman, gen de vil an Ayiti, lekòl pa fonksyone chak jou. Tout moun anvi jete yo, moun ki pa gen mwayen pou yo jete, ki poko gen chans pou yo jete yo. Aprann pwofesyon tout tan nou kapab, man. Paske ou pa konnen ki peyi w ap tonbe, ou pa konnen ki pwofesyon k ap ka ede w. Pran sa m di nou an. Ou pa konnen kiyès nan pwofesyon yo k ap ka ede w toutan w kapab. Depi manman w ak papa w ka pouse w, oubyen w gon zanmi w, gon fanmi k ka pouse w, fè l. Mekanik, refrijerasyon, elektrisite, plonbri. Seri de piti ki konn poze seramik, ba, bòs, w ap sezi wè w rive menn. Ou pa menm pran 2 jou ou kòmanse jwenn travay nan whatever peyi w rive a menn. Se jis paske w ka fè sa, paske w gon bagay ou ka fè. Se medam, nou konn fè cheve, nou konn fè yon seri de lòt bagay, nou bon nan gastwonomi. Yo, pa fè enteresan tankou nou dis nou dat, bagay se pouse, pouse kò nou. Pouse kò nou. Whatever sa w konn fè a, pouse kò w. Paske whatever kote w pral rive a, brother, se sa k nan men w lan k ap sove w, man. Sa k nan men w lan k ap sove w, brother. Whatever pwofesyon an, brother. Sa k nan men w lan, ou nan medikal, sa k nan men w lan. Gen de peyi medikal yo pral mande w, ah, yeah, fòk ou gen lisans for this, for that. But si w soti Ozetazini, ou gen lisans nan men w, w ap ka viv nenpòt lòt peyi. Si pa egzanp ou ta gen pwoblèm a lisans Ozetazini. Se pa met nan tèt nou se sèl Ozetazini ki peyi pou nou viv, se sèl an Frans, se sèl Kanada. Gen yon bann lòt peyi nan mond lan nou ka viv menn. Il suffit ke nou prepare nou. M p ap di yon nèg pou w ap viv Ozetazini pou w bat kò w, pou yo depòte w, oubyen pou fè tèt cho pou w ap, ou konprann? Paske w ap fè ti kòb ou ap byen pase, non. Men si w ta gen yon lisans nan men w, ou enfimyè oubyen yon bagay, yon bagay ki mal pase, yo vle revoke lisans ou. Yo, ou ka ale nan lòt peyi, man. Ou ka ale nan lòt peyi, ou ka ale an Espay, ou ka ale yon bann lòt peyi, man. Ou konprann? Ou travay. Epi w ap fè bon kòb, se yon pwofesyonèl ou ye, bòs. Ou konprann? Ou ka ale nan yon seri de lòt peyi k ap valorize lisans lan. Depi ou ka pwouve ke w t al lekòl. Ou konprann? So, w ap etone wè sa, man. So, guys, anpil, anpil respè, man. Ou konprann? Jodi a, m te deside montre nou jan m ap viv, jan m distrè m. M te fin fè manje, m te nan lari, epi m di, yo, ban m fon ti pale avèk guys. M t al fè cheve tou, papa. M t al fè cheve. Ay, gade yon ti manmi koupe cheve m pou mwen. Oh, ti manmi a koupe cheve m, patnè m tou pè. Ti manmi a sanble l pa t twò fò, but, ah, m di, I don't care, man. Yo, m fè cheve m pou 8 dola. M fè pye m pou 8 dola. M fè zong menm pou 6 dola. Ou konprann? M al nan spa. Oh, patnè, m t ap byen pase, bòs. M al nan spa, m distrè m, bay blag a moun yo, bay, nou fè konesans. Bagay sa yo menm. Ti manmi an ban m bagay, manmi an pa tèlman fò non, li ban m ti moustach mwen. Ou konprann, li ban m ti cheve m, bagay. Cheve a pa tèlman mal genlè ki fè manmi an ka ban mwen, but manmi an fè anpil efò, men manmi an di m konsa ke se li menm ki fè cheve mari l, sa li menm ki fè cheve pitit li, bagay sa yo. So, ou konnen moun sa yo pa gen menm tip de cheve avè m, gendwa li pa vrèman espesyalize nan cheve m. Paske zòn sa yo pa gen anpil, m pa wè anpil, anpil, anpil moun nwa. M ka konte sou dwèt lè m wè moun nwa. Si m al manje nan yon restoran, bon, m al manje nan yon restoran de klas, yo defwa se sèlman moun ki konn moun nwa, men si m antre nan yon bon restoran de klas, bon, kote kòmsi bankye, ou yon doktè, yon seri de moun al manje, men, bro, lè m anndan kote sa, men m ap manje, men, sèlman kòm moun nwa, menm anplwaye yo pa moun nwa, men. Defwa m di konsa ke genlè vil sa pa gen anpil moun nwa menm jan avèk yon seri de lòt kote nan kot, nan pwovens yo. Ou konprann? So, defwa mwen konn pale avèk moun yo, m konn mande yo, kòmsi èske gen pati nan vil la ki gen plis moun de lòt koulè ba sa yo. Men lè w ale nan zòn touristik oubyen nan yon seri de lòt katye, ou ka wè sa, but yon seri de zòn, ou wè yon seri de moun. Yo plis tankou rete nan yon seri de zòn kote ke ki gen kominote yo. So, apre sa gen yon seri de zòn m ap prale, m pa t konnen. M pa t konnen si te gen sa diferans sa nan zòn. M pa t konnen, gen zòn m ale, defwa m wè se sèl mwen menm. Ou konprann? Ben moun yo vrèman plezan, man. Moun yo vrèman humble. Moun yo cool, brother. Moun yo cool, brother. Ou konprann? Nou ka nan lari ou gon pwoblèm la, tout moun ap fè konvèsasyon avè w. Si w bezwen al yon kote w pèdi, y ap kanpe machin yo pou yo pale avè w, pou yo eksplike w kote pou w ale, man. Y ap kanpe moto yo. Y ap kanpe biznis yo pou yo ale, pou yo pale avè w, man. So, moun yo trè pasyan avèk moun, man. Ou konprann? So, guys, m ap di nou mèsi anpil paske nou toujou gade videyo yo. Pa bliye aktive ti klòch lan, ban m ti pous lan, ou konprann? Epi abòne sou chanèl la, pataje videyo avèk zanmi. Non pa m se Pagani. Right? M ap toujou kontinye pote videyo pou nou. Mèsi anpil epi big up. YouTube, m ale.